Zanmi entènot, amis de partout, bonjour, bonsoir. Mwen se Stanley Vertus. Se toujou yon kontantman a chak fwa ke m jwenn posiblite rantre lakay ou pou ke m prezante w Haïti Découverte. Nan kad emisyon espesyal sa a, se yon onè pou ke mwen akonpanye de yon jèn demwazèl, yon vizyonè, pitit Mirbalè byen antandi. Nou pral fè yon ti refleksyon otou de plizyè pwen. Men sitou otou de paran ki gen timoun lekòl e ki fayi bonè avèk responsablite yo. Yo sèlman kontante yo de peye lekòl timoun nan. Timoun sa yo pa janm arive pote bon rezilta bay paran yo. Rezilta a pa janm vini selon jan ke yo t ap tann li an. Nou pral ansanm pataje ide pou n konnen kiyès moun ki veritab pwoblèm nan. Èske se paran an oubyen timoun nan? Mwen gen avèk mwen sou plato Ayiti Dekouvèt lan, Ashley Bencia Joseph. Avèk li menm m ap di bonswa. Bonswa Stanley. Ashley, èske w kapab prezante w bay gran piblik lan, de moun ki pa konnen kiyès Ashley Bencia Joseph ye, èske w kapab prezante w pou yo? Bonjour, bonsoir l'auditoire, dépendamment de l'heure où vous regardez cette vidéo. Je me présente, je suis Ashley Bencia Joseph, j'ai 17 ans. À la rentrée scolaire, je serai en secondaire 4. J'ai été la lauréate départementale pour les examens de la neuvième année fondamentale pour l'année académique 2019-2020. Aujourd'hui, c'est un immense plaisir pour moi d'être avec vous à travers la plateforme Haïti Découverte. Merci. Mèsi Ashley. Ashley, èske w kapab di nou kisa siksè vle di pou ou? Pou mwen menm, siksè a li menm li vast anpil. Men m ka rive rezime l a kèlke mo. Pou mwen, siksè se lè ou an pè nan lespri w. Se lè w ap fè yon travay ou renmen. Se lè ou rive viv pandan ou gen endepandans finansyè. Pou mwen, an gwo, siksè se mennen yon vi ke w fyè de li epi à l'abri du besoin. Vwala. Se sèlman nan diksyonè, siksè vini avan travay. Men nan vrè vi an, pou fè siksè se travay pou travay. Ashley bay opinyon pa l oubyen l bay yon definisyon ki pwòp a li menm sou siksè. Paske li menm, li kwè nan travay. E ke pou ke l atenn nenpòt objektif, se travay pou l travay pou ke li atenn li. Ashley, di nou, nan ki klas ou vin pran lekòl oserye? Bon, mwen menm mwen kapab di ke mwen pran lekòl oserye depi nan ti klas piti yo. Paske mwen gen yon manman ki strik anpil nan koze edikasyon e li ankadre m anpil nan sans sa, depi nan preskolè pou rive kounye a m pral antre nan segondè 4. E donk li akonpanye m depi nan ti klas piti sa yo, li fè baz mwen e se gras a li menm ke mwen sa mwen ye jodi a. Mèsi Ashley. Ashley, nou pral eseye echanje ide. Ou pral pale, m ap tande w kòman ke w konprann sijè sa a. Yon manman, ou di mwens yon paran, ki li menm fè sakrifis peye lekòl pou yon jèn. Men timoun sa a, li pa janm konnen ki sakrifis, ki efò paran li fè pou ke lekòl lan peye. Lekòl peye, li jwenn manje pou l manje pou l vin lekòl, men jamè konsanti de efò paran li fè pou ke lekòl lan te peye. Nan fen ane a, timoun sa al nan egzamen ofisyèl, li echwe. Di mwen, èske se timoun nan ki echwe oubyen èske paran li menm li echwe tou? Donk, m ap kite w elabore, epi n ap avanse avèk rès kesyon yo. Nan yon ka konsa, nou kapab di ke toulède moun sa yo pran echèk. Paran bò kote pa l, li envesti tan l, li envesti enèji l, li envesti lajan l nan edikasyon pitit li. Timoun sa a tou li menm, li gaspiye yon ane nan lavi l. Kòman? Yon ane li te ka gentan fin lekòl e aprann kichòy, yon ane li p ap janm kapab ratrape ankò. Anplis de sa, li pèdi nan estim lòt kamarad de klas li yo te ka gen pou li, yo menm ki al kite l, li menm ki ret la k ap double klas la. E kisa ki ta dwe veritab motivasyon yon paran alega de pitit li ki lekòl? Motivasyon yon paran ta dwe ke l asire l ke timoun nan li etidye leson l, ke li pa al lekòl la san l pa konn leson an, ke li redije devwa yo, ke l pa al lekòl la san l pa redije yo, e ke li pare tou pou egzamen yo. E timoun nan alega de paran l? Timoun nan li menm, li ta dwe pran sa gran, kalite sakrifis sa paran sa fè pou li. Paske nan sosyete ayisyèn nan, se pa tout timoun ki gen chans pou yo ale lekòl. E donk, elèv la li menm pandan li lekòl la, li ta sipoze pran sa oserye pou li resevwa ti moso edikasyon y ap ba li an pandan l jwenn opòtinite sa. Mwen toujou wè gen yon vid a chak fwa yon paran w ap fè dèt pou peye lekòl pitit ou. Ou adrese moun ke w pa ta dwe adrese. Gen de pòt ke w frape, yo fè w dè zavans, de bagay biza ke de moun di w, jis paske w bezwen kòb pou ke w peye lekòl pitit ou. Paske ou pa vle timoun nan ta fè ane an chita lakay. Men sa pa janm fwete ògèy nou pou nou, lè timoun sa yo sòti lekòl, premye bagay pou n fè se verifye valiz yo, pou n gade kanè leson an pou sa ki genyen yo. Èske pa genyen leson pou demen? Èske pa genyen devwa pou demen? Èske pa genyen de bagay ke ou ta sipoze akonpaye timoun nan? Sa ka rive anpil nan nou vrèman nou pa kapab ede timoun nan jan ke n ta dwe ede l. Men, gen de mwayen de presyon ke nou ka fè sou timoun sa a pou ke l konnen lekòl li ta dwe priyorite l. E echèk yon timoun se echèk pa w li ye kareman. Ashley, èske isit a Mirbalè, gen yon polemik ki egziste ant lekòl piblik a lekòl prive? Sa k fè m di sa? M raple m te gen yon ensidan ki pwodui nan ane akademik 2022, 2023 a. Te genyen yon gwoup elèv lise ki te atake kolèj yo. M pa t janm kapab konnen pouki. Èske, ou gen dwa pa gen detay yo, men m vle konnen èske gen yon polemik ki egziste ant elèv lekòl piblik a prive? Mezantant sa a ki egziste ant elèv lekòl piblik ansanm avèk elèv lekòl non piblik la, li egziste sa fè kèk tan. E li menm depase stad polemik lan paske li vin vire sou fòm vyolans fizik. Pwoblèm sa, li vini akoz de elèv lekòl piblik yo, yo pa ka jwenn pwofesè ki pou travay ansanm avèk yo. Tandiske, elèv lekòl prive yo, yo menm, yo jwenn pwofesè k ap travay ansanm avèk yo. Sa vin kreye yon gwo divizyon pami yo. Men poutan, lontan li pa t konsa. Lontan te gen yon fòm de respè antre yo, paske yo te toujou ap di elèv lekòl piblik yo fò nan chif, epi elèv lekòl prive yo menm, yo fò nan lèt. Mwen rete kwè pwoblèm sa a li kapab rezoud, si e sèlman si moun ki gen responsabilite pou fè lekòl piblik yo mache jan pou yo mache a, yo pran responsabilite yo e yo fè sa yo gen pou yo fè. Depi m piti, mwen toujou tande gen yon chirepit, yon divizyon ant elèv lise ak elèv kolèj. Mwen asiste anpil gwo deblozay ki pete. Donk, bagay sa a, nou konnen ki sa ki baz la. Se yon pwoblèm pwofesè, e ke pwofesè yo menm yo bay priyorite avèk kote ki peye yo pi byen an, e ke Leta li menm li pa pran angajman ni responsablite l anvè pwofesè sa yo. Donk, m rete kwè ap toujou genyen pwoblèm sa yo si e sèlman si Leta nou an pa pran responsablite li. Ashley, kijan ou konprann yon pwofesè? Èske gen pwofesè ou bay plis respè pa rapò avèk yon lòt? Respè m li toujou menm pou tout pwofesè. Men sa rive ke estim mwen genyen pou yon gwoup li plis ke sa m genyen pou yon lòt. Sa k fè sa? Genyen pwofesè ki akòde plis enpòtans avèk sa w ap konprann nan, avèk sa w panse a. Epi gen yon lòt kategori ki plis chita la nan bat pakè pou w ap remèt li yon kopye kole. E donk mwen menm estim mwen li pi elve pou moun sa yo ki akòde enpòtans avèk sa nou menm elèv yo nou panse. Ashley, ki matyè prefere w lekòl? Chimi. Mwen renmen chimi e mwen debouye m ase byen nan matyè sa. Malgre lefèt ke pa gen laboratwa pou nou pase de teyori a la pratik. Nou genyen 2 lang ofisyèl, ou dakò avè m, ki se kreyòl avèk fransè. Poukisa anpil elèv lekòl, ou dimwens de moun nan sosyete a, si yon pwofesè oubyen yon direktè dekòl pa eksprime li an fransè, se yon pwoblèm pou sa, yo wè li yon lòt jan? Èske w kapab eksplike m fenomèn sa a? Mwen kapab di, yon pwofesè ki pa eksprime l nan fransè se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm nou ta sipoze rezoud. Men, gen yon avantaj nan dispanse kou yo an kreyòl. Paske kreyòl la se lang manman nou ansanm avèk papa nou, lè pwofesè a eksplike, nou gen plis abilite pou nou konprann sa l ap di a. Men, etandone ke nou nan yon peyi ki bileng, nou gen kòm lang nasyonal kreyòl la ansanm avèk fransè a, nou gen pou nou itilize tou de lang sa yo. Dayè, nan klas la, nou rezoud egzèsis yo an fransè e nou fè disètasyon yo an fransè. Li se yon avantaj, li se yon plis lè yon pwofesè kapab eksprime l an fransè. Dayè, gen yon seri de egzanp l ap pran, nou pa gen yo nan vokabilè kreyòl pa nou an, e donk fòk yo itilize fransè a. Se yon avantaj, se yon plis lè yon pwofesè kapab eksprime l an fransè. De nos jours, nou wè ke gen anpil batay k ap fèt pou ke kreyòl la, li enplante li, pou l enpoze li nan sal de klas yo. Kote ke gen lekòl ki te entèdi timoun yo konplètman pale kreyòl. E m pa t kwè ke se te yon mal ke yo te fè timoun nan, men a chak fwa ou gen pitit ou k ap pale fransè, ou menm ou santi w fyè. Malgre li, dèfwa, ou menm ki paran, ou konn pa menm an mezi pou ke w reponn li lè ke l poze w yon kesyon an fransè. Men kanmenm ou toujou fyè de sa. M pa kwè se yon mal osi, si ke kreyòl la li menm li anndan sal de klas yo. Paske, jan ke w di an, gen de eksplikasyon yon moun ba ou an fransè, li fè w reflechi plis. Paske gen de vokabilè ke l pral itilize ki pral voye w nan diksyonè, ki pral voye w sou Google. Poutan, an kreyòl, ou tou konprann de kisa ke l vle pale. Èske teknoloji an, li fè enpak sou edikasyon w pozitivman ou negativman? Teknoloji an li menm, li se yon atou. Gen yon enpak pozitif li fè nan lavi m, antanke elèv lekòl. Konn rive, pwofesè a fin travay nan klas la ansanm avè m, mwen konprann sa l fè a. Li vin bay yon devwa. Kounye a mwen menm lakay mwen, mwen gen pou m rezoud egzèsis sa. Mwen rive pou m rezoud li, m bliye eksplikasyon pwofesè sa te ban mwen an. Epi mwen monte sou YouTube, m al chèche kou an, epi mwen rive konprann li, mwen rezoud egzèsis lan. Sa se yon atou. E kòm enpak negatif, nan menm egzèsis sa m te bezwen rezoud, m al chèche sou entènèt la, pa egzanp, yon pwoblèm fizik ki gen ladann machin senp, yon pouli. Se lè m al sou entènèt la m ap vin wè nan ki pati m ap jwenn manivèl, yon seri de lòt bagay, etsetera. Sa vin montre m feblès ki genyen nan sistèm edikatif peyi m. Yon seri de bagay ki merite amelyore nan sistèm edikatif peyi m. Èske, antanke jèn, ou panse yon nouvèl Ayiti posib? Mwen rete kwè fèmeman ke yon nouvèl Ayiti posib. Du moman ke nou menm Ayisyen, Ayisyèn, nou deside fè nouvèl Ayiti sa. Paske pi gwo pwoblèm nan se yon pwoblèm konsyans. Le moman ke nou pran konsyans ke nou bezwen pou sitiyasyon sa chanje, nou pran konsyans, nou wè ki fòm peyi nou bezwen, nou menm n ap chanje nan mantalite nou, n ap chanje nan aksyon nou, epi nouvèl Ayiti sa nou bezwen an, n ap fè l, l ap rive posib. Ashley, ou sot pale de nouvèl Ayiti ki posib. Antanke jèn, ou t ap renmen wè peyi w chanje. Ou t ap renmen wè ke tout moun vakye avèk okipasyon yo. Men, ou nan NS 4, klas ke yo rele filo. Èske aprè etid klasik ou, ou konte bay leton pou w ale nan inivèsite Pòtoprens? Èske w konte fè sa? Etidye Pòtoprens se te yon rèv. Men, nan moman an, m prefere fokalize m sou lòt opsyon mwen genyen nan lòt vil pwovens anndan peyi a, tankou Ench, Pinyon, Limonad, etsetera. Èske nou wè ki sa k vin pwodui? Pwòp pitit Ayiti pè frekante de zòn ki nan Ayiti. Èske nou konprann? Donk, li te pi fasil pou yon jèn jwenn yon bous nan UNASMO, nan Limyè, nan nenpòt lòt inivèsite nan kapital la. Men, akoz ensekirite, paran yo vin pa vle timoun sa li menm li deplase pou ke l ale Pòtoprens. Yo prefere oryante yo vè de lòt zòn, tankou jan ke l sot mansyone yo la. Èske tout bon vre se peyi sa a ke nou te reve? Èske nou pa janm gen nostalji lè n ap panse avèk jan Ayiti te ye epi avèk kòman l vin ye kounye a? M kite kesyon an nan men nou, n a reponn. Ashley, èske w gen yon dènye mo avèk tout moun, tout paran, tout elèv ki pral antame yon nouvèl ane akademik, ke paran yo pral refè yon lòt sakrifis, pral rekòmanse adrese de moun ke yo pa t swete adrese? Yo pral fè de bagay ki pral fè sandout yo tris aprè, men se sèlman yo menm ki konnen pouki. Paske tout paran gon sèl objektif, yo t ap renmen wè pitit pa yo sanble avèk pitit entèl. Men poutan entèl li menm, li byen kanpe, genyen posiblite pou ke li avanse avèk pitit pa l yo. Men pa kont, ou menm ki se paran ki se yon pòtbwa, ou t ap renmen pitit pa w sanble avèk pitit pòtfè sa a. Wi, l kapab, paske jan pawòl lan di an, se sèlman edikasyon ki ka mete pitit pòv lan chita bò kote pitit rich lan. Sèlman edikasyon ki ka fè sa, ki ka mete ou au rang des grands. Yon dènye mo Ashley pou tout moun ki t ap gade w, pou tout paran, pou tout elèv lekòl, pou tout direktè dekòl ki yo menm ap gade w nan moman sa a. Paran mwen yo, yon gwo tonton mèsi pou kalite sakrifis sa nou fè, ki se sakrifye tèt nou pou avni pitit nou. Travay lan pa fini la. Se pa nèke voye timoun nan lekòl, men tou gen akonpanye l, gen ankadre l, gen ankadre l nan sa l ap fè nan aktivite lekòl la. Mèsi pou tout rèv nou pèmèt k ap reyalize. Kontinye kwè nan nou, kontinye kwè nan rèv nou. Elèv yo, an nou pa gaspiye tan nou, n ap pwofite lavi a pandan n ap prepare demen nou. Par la même occasion, mwen vle remèsye Granmèt mwen an. Se li menm ki ban mwen kapasite, li ban mwen lespri bon konprann pou mwen kapab aprann lekòl. Mwen vle di tou yon gwo mèsi a potorik fanm sa a ki leve m, manman m. Mo m yo pa ase pou m ta remèsye l, ni pou m ta dekri ki kalite moun manman m ye. Men se pa t li sèlman non, genyen tonton m yo, genyen matant mwen yo, fanmi an. Genyen tou pwofesè m yo, staf Kolèj Monseyè Remy Augustin, kamarad yo. Mwen vle tou remèsye Mesye Stanley Vertus de m'avoir invité à participer à cette émission. Merci à Haïti Découverte. Mèsi Ashley paske w te asepte reponn avèk envitasyon ke Haïti Découverte te fè w. Donk mwen toujou kontan pou ke mwen chita bò kote de moun ki genyen motivasyon, ki genyen rèv. Mèsi paske ou pran Ayiti Dekouvèt pou sa ke l ye. E mèsi tou avèk tout moun ki t ap gade emisyon sa a. Mèsi avèk kameramann nou, Clifford Philogène. Mèsi avèk tout staf Ayiti Dekouvèt lan ki yo menm bay tan yo pou ke nou kapab reyalize emisyon sa yo. Jodi an nou fè emisyon an nan Cabañas Hotel. Se youn nan bèl, bèl, bèl otèl ki genyen Mirbalè. Yo nan rantre Pak Bayas e ke ou menm ki konn fè zòn nan, depi w rive w ap wè Cabañas Hotel. Donk mwen envite nou vizite. Mèsi avèk sponsò nou yo, Antonio Milien de Break Time Café, Jackie Poto de ALC. Kanta mwen menm, n ap wè mwen semèn pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi.